Suite à la résolution du pouvoir. Suite à la résolution. Tande, nou pral pran totalman. Ann nou rele ansanm. W ap pran totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Men si m ap m ap rekòmanse. Èske ou li tout deja? Pa gen ratman ankò. Je suis. Tande, tande. Atansyon, flash ou a, flash ou a. M ap konte pou ou aprè 4. 1, 2. Men, mete men. Pi dwat. Sa avanse plis konsa. Non, plis konsa. La. Eksantrik. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Fait à Port-au-Prince, ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la, fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè yon ti chita, wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chita. Ba l chèz la. Chita.